Hello guys, kijan nou ye? Sa k ap fèt? Kòman nou ye mezanmi? Kòman nou ye sou chanèl la? Kòman nou ye? Kòman nou te pase jou yo? Kòman nou te pase semèn nan? Kòm jodi a se wikenn li ye, jodi a se vandredi. E sa fè lontan ke m pa pataje videyo, se live m ap fè. Mwen pa pote kèk ti konsèy pou nou, m pa pote, m pa fè anyen, sof ke se live sèlman m fè. Ebyen jodi a, mwen t ap panse pou m wè kisa m te ka pote pou nou sou chanèl la. Aprè tout refleksyon ke m fè, mwen gen yon istwa ke m konnen e m vle rakonte nou ti istwa la. Mwen vle pataje istwa sa ke m konnen ansanm avèk nou. E nan istwa sa, n ap atire anpil leson, paske istwa la se yon istwa ki gen anpil leson ladan l. E konsa tou, se yon istwa ki vrèman, vrèman tris. Tit istwa la se Lavi Titine. Mwen vle rakonte nou kijan lavi Titine te kòmanse e ki sa Titine venki pandan l ap viv la. Pandan vi l, ki sa li venki, ki byen, ki mal ke Titine rankontre sou chemen li, malgre tout sa Titine te jwenn sou wout li, li pa t janm dekouraje. Titine se te yon demwazèl kourajez, li pa janm dekouraje, li toujou bat pou l afwonte lavi a, ke nenpòt ki mwayen, nenpòt ki fason, nenpòt sa ki vin sou wout Titine, Titine te toujou prè pou l afwonte l. Ebyen, mes amours, mwen vle pataje ti istwa sa ansanm avè nou. Istwa sa yon istwa ki vrèman long. E ou menm ki poko abòne sou chanèl la, si tout fwa w ap gade videyo sa, ou tande m pral rakonte istwa la, si ou ta renmen tande istwa sa, ou ta vle pran moso leson pa w la anndan istwa sa ke m gen pou m rakonte a, pa bliye abòne sou chanèl la, pataje videyo a, like li. Envite yon zanmi w, yon fanmi w vin abòne, paske istwa vrèman bèl e w ap jwenn anpil leson. Chak moun k ap tande istwa sa, nan chak pati istwa la, chak moun ap jwenn yon grenn leson nan istwa la. Ok fans yo, se sa mwen te vin di nou sou chanèl la jodi a, mwen te vin di nou ke mwen pral rakonte nou yon istwa. Ou menm ki ta renmen tande istwa sa, pa neglije lè m pataje yon videyo, al gade l pou w wè. Istwa m ap ba li an 4 pati. Ok fans yo? Pou m di nou, istwa son istwa, nou sa deja, istwa la son istwa ki vrèman long. Mwen p ap ka rakonte tout istwa nan yon sèl videyo. Si pou m ta pran tout tan m pou m rakonte nou istwa la nan yon sèl videyo, nou menm tou, n ap dekouraje tande istwa la paske li vrèman long. E konsa tou, nou ka pase yon nwit ak yon jounen, nou pa fin tande istwa a. Tèlman istwa la long. E n ap pran gou pou nou tande istwa la paske istwa vrèman tris. Li tris, tris. E mwen menm, lè m ap panse a lavi Titine, dlo koule nan zye m paske Titine venki anpil, anpil nan lavi l anvan l reyisi nan lavi l. Titine venki anpil. Ou menm ki ta renmen tande istwa sa de kòmansman jouska lafen, toujou fon kout pye sou chanèl la. Toujou fon rive sou chanèl la. Depi w resevwa notifikasyon Misol Moneus, ha, kouri klike sou li pou w wè si se pa istwa la m kòmanse rakonte. Ou p ap regrèt ke w te abòne sou chanèl sa a. Pataje l bay yon zanmi w, pataje l bay yon fanmi w, di a, m abòne avèk yon demwazèl ki rele Misol Moneus, ki gen yon istwa ke l pral rakonte sou chanèl li a. Si w ta bezwen tande istwa sa, paske m tande l di istwa vrèman tris, istwa vrèman bèl, e l gen anpil leson ladan l, si w ta vle pran yon ti moso leson nan istwa sa demwazèl la pral rakonte sou chanèl la, abòne sou li pou mwen, tanpri. Peze ti klòch notifikasyon an pou lè l lage premye pati istwa la pou w kapab jwenn li. pou kapab tande l, pou kapab atire moso leson pa w la anndan istwa. Ok zanmi m yo, fans mwen yo, se sa m te vin di nou sou chanèl la jodi a. Mwen te vin avèti nou ke mwen gen yon istwa m pral rakonte. Baw! M ap kòmanse rakonte istwa apati de dimanch. Dimanch si Dye ve, m ap lage premye pati istwa. Istwa vrèman long, menm lè m pa ka lage yon pati chak jou, men li mèt se sou chak 5 jou oubyen chak 6 jou n ap jwenn yon pati. Men premye pati istwa la ap lage dimanch si Dye ve. Zanmi m yo, fans mwen yo, ret branche. Dimanch si Dye ve, n ap jwenn premye pati istwa la. Ok, si toutfwa w poko abòne, abòne, pataje, like. Ok, tchao! Hello guys, kijan nou ye? Sa k ap fèt? Kòman nou ye mezanmi? Kòman nou ye sou chanèl la? Kòman nou ye? Kòman nou te pase jou yo? Kòman nou te pase semèn nan? Kòm jodi a se wikenn li ye, jodi a se vandredi. E sa fè lontan ke m pa pataje videyo, se live m ap fè. Mwen pa pote kèk ti konsèy pou nou, m pa pote. M pa fè anyen, sof ke se live sèlman m fè. Ebyen, jodi a, mwen t ap panse pou m wè kisa m te ka pote pou nou sou chanèl la. Aprè tout refleksyon ke m fè, mwen gen yon istwa ke m konnen e m vle rakonte nou ti istwa la. Mwen vle pataje istwa sa ke m konnen ansanm avèk nou. E nan istwa sa, n ap atire anpil leson, paske istwa la se yon istwa ki gen anpil leson ladan l. E konsa tou, se yon istwa ki vrèman, vrèman tris. Tit istwa la se Lavi Titin. Mwen vle rakonte nou kijan lavi Titin te kòmanse e ki sa Titin venki pandan l ap viv la. Pandan vi l, ki sa li venki, ki byen, ki mal ke Titin rankontre sou chemen li, malgre tout sa Titin te jwenn sou wout li, li pa t janm dekouraje. Titin se te yon demwazèl kourajez, li pa janm dekouraje, li toujou bat pou l afwonte lavi a, ke nenpòt ki mwayen, nenpòt ki fason, nenpòt sa ki vin sou wout Titin, Titin te toujou prè pou l afwonte l. Ebyen, mes amours, mwen vle pataje ti istwa sa ansanm avè nou. Istwa sa yon istwa ki vrèman long. E ou menm ki poko abòne sou chanèl la, si tout fwa w ap gade videyo sa, ou tande m pral rakonte istwa la, si ou ta renmen tande istwa sa, ou ta vle pran moso leson pa w la anndan istwa sa ke m gen pou m rakonte a, pa bliye abòne sou chanèl la, pataje videyo a, like li. Envite yon zanmi w, yon fanmi w vin abòne, paske istwa vrèman bèl e w ap jwenn anpil leson. Chak moun k ap tande istwa sa, nan chak pati istwa la, chak moun ap jwenn yon grenn leson nan istwa la. Ok fans yo, se sa mwen te vin di nou sou chanèl la jodi a, mwen te vin di nou ke mwen pral rakonte nou yon istwa. Ou menm ki ta renmen tande istwa sa, pa neglije lè m pataje yon videyo, al gade l pou w wè. Istwa m ap ba li an 4 pati. Ok fans yo? Pou m di nou, istwa son istwa, nou sa deja, istwa la son istwa ki vrèman long. Mwen p ap ka rakonte tout istwa nan yon sèl videyo. Si pou m ta pran tout tan m pou m rakonte nou istwa la nan yon sèl videyo, nou menm tou, n ap dekouraje tande istwa la paske li vrèman long. E konsa tou, nou ka pase yon nwit ak yon jounen nou pa fin tande istwa a. Tèlman istwa la long. E n ap pran gou pou nou tande istwa la paske istwa vrèman tris. Li tris, tris. E mwen menm, lè m ap panse a lavi Titin, dlo koule nan zye m paske Titin venki anpil, anpil nan lavi l anvan l reyisi nan lavi l. Titin venki anpil. Ou menm ki ta renmen tande istwa sa, de kòmansman jouska lafen, toujou fè yon kout pye sou chanèl la. Toujou fè yon rive sou chanèl la. Depi w resevwa notifikasyon Misol Moneus, ha, kouri klike sou li pou w wè si se pa istwa la m kòmanse rakonte. Ou p ap regrèt ke w te abòne sou chanèl sa a. Pataje l bay yon zanmi w, pataje l bay yon fanmi w. Di, a, m abòne avèk yon demwazèl ki rele Misol Moneus, ki gen yon istwa ke l pral rakonte sou chanèl li a. Si w ta bezwen tande istwa sa, paske m tande l di istwa a vrèman tris, istwa a vrèman bèl, e l gen anpil leson ladan l, si w ta vle pran yon ti moso leson nan istwa sa demwazèl la pral rakonte sou chanèl la, abòne sou li pou mwen, tanpri. Peze ti klòch notifikasyon an pou lè l lage premye pati istwa la pou w kapab jwenn li, pou w kapab tande l, pou w kapab atire moso leson pa w la anndan istwa. Ok zanmi m yo, fans mwen yo, se sa m te vin di nou sou chanèl la jodi a. Mwen te vin avèti nou ke mwen gen yon istwa m pral rakonte. Baw! M ap kòmanse rakonte istwa apati de dimanch. Dimanch si Dye ve, m ap lage premye pati istwa. Istwa vrèman long, menm lè m pa ka lage yon pati chak jou, men li mèt se sou chak 5 jou oubyen chak 6 jou n ap jwenn yon pati. Men premye pati istwa la ap lage dimanch si Dye ve. Zanmi m yo, fans mwen yo, ret branche. Dimanch si Dye ve, n ap jwenn premye pati istwa la. Ok, si toutfwa w poko abòne, abòne, pataje, like. Ok, tchao!